M ap di bonswa, bonswa, bonswa tout fanatik mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Sa fè lontan. M te sipoze vin remèsye nou, men m pa t janm vin remèsye nou. Kòman nou ye, kòman nou ye tout fanatik TikTok mwen yo, tout fanatik abòne m yo, kòman nou ye, kòman nou ye? M di nou mèsi anpil dèske nou te pran pasyans pou mwen, kote m te soti videyo m nan. M ap di nou mèsi. Avèk nou tout ki te abòne, tout moun ki te kite yon kòmantè, tout moun ki te kite yon like, ke Bondye beni nou. M wè videyo ap mache trè byen. M di nou yon pakèt mèsi. Tout moun ki te patisipe, tout moun ki pa t dezespwa, m di nou mèsi. M pa t sipoze se jodi a pou m ta vin di nou mèsi non. M te sipoze vin di nou mèsi davans. Ebyen, m gen yon lòt videyo k ap soti trè byento. Malerezman kameramann nan pa la, misye al travay. Men sa k fè m p ap choute videyo a nan mwa novanm nan, se paske kameramann nan pa la. Trè byento m gen pou m fè, pou m soti videyo mizik nwèl mwen an. M ap di nou mèsi pou kouraj nou, pou pasyans nou. Ou menm ki te kite yon like, ou menm ki te kite yon kòmantè, m di nou mèsi. Atis Black Hero ap remèsye nou anpil. Sa k fè m p ap kòmanse travay videyo mizik mwen an nwèl la nan novanm nan la, se paske kameramann nan al travay, men li genyen trè byento pou l vini, paske m bezwen travay. M bezwen travay paske m wè tout fanatik mwen yo kontan wè videyo a, yo abòne, yo kite yon like, yo kite yon kòmantè. M di nou mèsi anpil, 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 anpil. Nou ankouraje mwen pou m travay. E m fè anpil views tou. M di nou mèsi bokou. Paske depi lè m ap chante se la premyè fwa m travay yon videyo. E sa ban mwen ankourajman pou m kontinye travay videyo. M ap di nou mèsi. Tout zanmi Facebook, tout zanmi YouTube, tout zanmi sou TikTok. M di nou pakèt mèsi paske m rive a 10 100 abòne sou TikTok. Pa bliye, randevou a se mwa novanm k ap antre la. M ap kòmanse fè live. Pou tout moun k ap swiv mwen sou TikTok yo, pou yo vin sipòte mwen, pou yo ban mwen yon abòne, ban m yon like, epi nou p ap pèdi sa, paske m pa engra, m pa yon atis ki engra. Rekonpans la dèyè, rekonpans la ap vini, nou mèt pran pasyans. Depi se moun ki te sipòte m nan videyo a, tout moun ki te kite yon kòmantè, tout moun ki te kite yon like, epi Bondye beni nou, pou nou pral kontinye travay, nou pral kontinye met videyo deyò, epi pou nou ka fè kòb. E kòb sa a, mwen te kwè m p ap manje l pou kont mwen, m ap fè, menm ke m pa gen pou m bay tout moun, menm ke yon kat, m kapab mete pou fanatik mwen yo. Paske m wè fanatik mwen yo renmen mwen, yo vle sipòte mwen, men konsa mwen menm avèk nou tou, m vle mache avèk nou. Sa se atis Black Hero, bèl mizik konpa. M ap mande nou pou nou sige abòne, pou nou sige pataje, epi tout sa k ap vini pou nou jwenn li. Paske m vle apre m soti videyo nwèl mwen an, sa fè m 2 videyo, epi m ap gen yon grenn mizik pou m soti pou ane 2025 lan, apre sa pou m kapab videyo okipe l. Videyo okipe mizik lan. Videyo okipe l, e pa gen pwoblèm. E m ap tann tout moun, tout moun an jeneral, m ap tann tout moun e an jeneral, tout zanmi Facebook, tout zanmi Instagram, vin abòne an mas, abòne, abòne, kontinye abòne, epi m ap di nou yon pakèt bèl mèsi, epi ke Bondye beni nou, se la, m ap tann nou tout, tout zanmi Facebook, tout zanmi YouTube, m salye w, Atis Defensol, m salye w, ti frè m Jean Wansou, m salye w, tout moun nèt, m salye w zanmi m Wilson, kouzen pa m, bon bagay pa m, m ap tann nou tout, m ap tann nou, pa dekouraje, gen espwa toujou, gen bon bagay k ap vini, gen bon pwodui k ap vini, ok mèsi, babay, babay, solid, trankil, tout zanmi YouTube mwen yo, trankil.